Kote, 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 sa Bondye pa ka fè a. Li fann lanmè an de, li fè wout bay pèp li pase. Bondye beni w maten an. M pa konn ki sitiyasyon w ap travèse, m pa konn sa w ap tann nan men Bondye ke l poko fè pou ou maten an. M pa konn si se maladi, pèsekisyon, tèt chaje, pwoblèm lavi k ap toumante w maten an, men m vle fè w sonje, nan Jeremi 32 vèsè 27, Senyè a di, Gade non, se mwen menm ki Senyè a, Bondye tout moun. Èske gon bagay ki twò difisil pou mwen? Maten an, m vle fè w sonje ke pa gen anyen, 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 anyen ki twò difisil pou Bondye w la. Bondye se le Dieu de l'impossibilité. Bagay ki parèt enposib yo, Bondye kapab fè yo vin posib maten an. M ap ankouraje w, gade non madanm, souke kò w, mouche, bay kò w de tap, reveye w, pa gen anyen, pa gen kenn sitiyasyon ke w ladan l maten an, ke la main de Dieu, la main forte, la main puissante de Dieu pa ka wete w ladan l. M ap ankouraje w pou w gade sitiyasyon w lan kankou yon ti fatra maten an, paske w ap sèvi yon gran Bondye. Ban m priye pou ou. Senyè Bondye, nou vin devan w maten an avèk kè ki chaje. Ou menm ki fè syèl la avèk tè a, avèk gwo pouvwa w, avèk gwo ponyèt ou, Bondye, pa gen anyen ki twò difisil pou ou. Senyè, nenpòt moun maten an k ap tande vwa sa, Senyè, kèlkeswa sa l ap travèse, Bondye, nou remèt li nan men w. W ap ba li lapè olye de laperèz, Senyè. W ap ranplase, Senyè Jezi, dout li yo pa lafwa, Bondye. W ap ba l fòs pou l kontinye mache, pou l kontinye batay, pou l kontinye espere nan ou, Papa cheri m nan. Raple l jodi an ke w toujou an kontwòl, Senyè. Pa gen okenn sitiyasyon w pa ka regle, pa gen okenn sitiyasyon ke w pa ka jere pou li maten an. Nou fè w konfyans paske w se Bondye ki kapab fè enposib yo tounen posib. Nou priye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. Amèn, amèn. Bondye beni w. Kenbe lafwa, kite zye w fikse sou Mèt ou, sou Sovè w lan, sou Senyè w lan. Paske pa gen anyen, anyen, m ap redi w sa ankò, pa gen anyen ki twò difisil pou Bondye nou an. Amèn. Bondye beni w.